M ale m fè yon retou la, m tounen men nèg yo jiskaprezan nèg yo pa ka ban m chans non. Gen nèg ki ini yo la k antann yo men. Nèg yo antann yo jis pou yo bloke m. Yo antann yo, m fè tout, tout, tout sa k pa t byen byen jis pou yo ba yon sèl moun. Kisa m fucking fè ankò? Pwomotè ret sou lòd atis. Si atis la pa vle l mete w, l p ap mete w. E lè w jwe yon atè plat, ou jwe yon bèf de baj, ou jwe yon bèf pwogram ti zanmi, nèg la dwe nan geto, e andeyò w konn jwe, e nan lari w ka jwe. Enben, mwen m ka di w m fè eta la, pi fò pwogram m jwe mennen pou nèg geto, pou nèg a zam m jwe l. Wi m fout dakò, e yo k prefere m, m al jwe l pou yo wi men, yeah, e yo k rele m. Nou pa vle m kanpe m di yo m renmen, m renmen lelit, m renmen anwo. Epi lè yo rele m yo. E yo k rele m, mwen, pi fò pwogram m jwe nan hit klorat la, la m fè ING mix, n ap frape la. Pi fò e atè plat nou jwe. Wi m kanpe m di l, pou andeyò. Mwen menm, m pa vini pou m vin pale, pou m vin antre nan afè moun. Paske ou konn kòman Ayisyen ye, Ayisyen se tann tonbe w, se veye tonbe w, egri de siksè w. E Ayisyen ankò s on nasyon ki pa janm ankouraje sa k bon. Ayisyen se sèl medyokrite yo ankouraje wi. Konbyen fwa ou wè yon moun ki gen talan Ayisyen ankouraje moun sa oubyen Ayisyen bay moun sa respè? Tout moun konn sa klè Ayisyen se yon nasyon ki ipokrit e ki pa bay valè ak valè. Se pa fòt nou tou, m konprann sa a tou, se pa fòt nou. Se paske pwòp responsab nan peyi nou, pwòp gouvènè nan peyi nou, pa ba nou valè. Yo pa mete nou an valè, se premye bagay la. E dezyèm bagay la, yo pa ankadre nou. Konbyen lekòl ou wè ki genyen an Ayiti ki ankadre moun? Ki lekòl de valè ki genyen? Ou kwè tout lekòl de valè yo se ti milat, ti boujwa. Ou konprann? Moun po wouj, moun ki pale fransè, moun zuzu, moun je chire ki ladan yo. Ou janm wè ti malere ladan l ankò? Ebyen kiyès ki bay moun valè? Ou kwè se ti malere a k pou ta mete w an valè? Bon li pa gen lekòl, li pa gen inivèsite pou l ale. Se nòmal pou pa mete l an valè. Se medyokrite pou yo ankouraje. Vag Lavi se youn nan animatè aktyèlman la e youn nan atis tou nan moman la nan rabòday la ki fè plis it. Li fè albòm, li fè mixtape lan ansanm avèk DJ NG Mix. S on bonm. S on klorat, li pa pot non an pou granmesi. Nou la n ap pede pataje l se vre. Gen moun se sa l ka bay, m dakò avè l. Fè kòmantè, gen moun se sa l ka ofri, l pa ka ofri plis. M dakò ak sa. So men sa pa ka ede l vrèman. Men tout zye wè Vag Lavi, kisa Vag Lavi fè. Men ane a, kisa nou wè Tony Mix fè pou l ap jwenn tout gig konsa. Men Tony Mix jwenn cha nan kanaval la. Ki Kisa Tony Mix fè avèk mixtape li a pou l jwenn gig sa yo? Non. M pa di Tony Mix son medyokrite non. Tony Mix fè anpil efò pou l rive kote l ye a. Tony Mix soti lwen wi. Chans pou Tony Mix se barikad ki sove l. Barikad se youn nan gwoup a 50 pousan ki fè Tony Mix sa l ye jounen jodi a. 50 pousan nan karyè Tony Mix ki fè kote Tony Mix rive a. Barikad se 50 pousan ladan l. Se te chans pa l. Ok. Tony Mix se 2 non li te konn pote wi. Yo te konn ba l valè. Ou kwè se kolòn ki met Tony Mix kote l ye a. Men valè lòt ti jèn ki gen talan ke Tony Mix ki la a. Lè w pran DJ Rolmix. Ki valè, konbyen gig nou wè Rolmix genyen? Anyen. Anyen. Ki fèt chanpèt ou wè Rolmix jwe? Anyen. Ou anyen ditou. Ki gran festival ou wè l jwe? Anyen ditou. Paske nou pa ankouraje sa k bon. Nou toujou ankouraje medyokrite. Se nòmal pou Vag Lavi kriye. Lè konsa lè l al jwe nan geto a, lè sa n ap di l se bandi, li se chimè, li se vòlè. Lè l kanpe li di nou men sa k fè l mal, n ap di li sòt, li pa edike, n ap di li sou, li fou. Menm jan nou toujou di l pou Fantom, lè Fantom kanpe nan boul figi nou, li di nou bagay la jan l ye a, nou twò ipokrit. Lè nou wè yon ti jèn ap evolye nan milye pami nou, se ba l valè, mete l an valè. Sispann pran moun pa kolòn. Men ankouraje talan. Carel k ap vin pale tenten, vin pale bullshit la. Ou konprann? Kon ki ti jèn nou konnen Carel janm pran pou l mete an valè? Konbyen ti jèn li bay pase? Ki ti jèn li fè? W ap vin fè vye kòmantè, w ap pale tenten la. Bay moun tèt yo. M konnen yon jou l ap jou pou ou kanmenm Vag Lavi. Sa m ka di w sèlman.